gouvènman kanadyen k voye paspò m tounen ban mwen. M di, paspò m? M di, yon nouvo paspò? Li di m, non, non, menm paspò m te genyen an, yo voye l ban mwen. Aprè l ap di m ke ICE, paske lè yo arete m, paspò m te sou mwen. Ok? ICE te voye paspò m, te pran paspò m nan, li voye l bay gouvènman kanadyen an pou verifye èske m se yon vrè Kanadyen. Aprè yon semèn, gouvènman kanadyen an voye paspò m tounen ban mwen nan jail la pou m vwayaje. Ban m repete pou nou ankò. Pandan m wè tout moun ap radote blablabla, yayayayaya. Tande sa m di nou, paspò a pa pou mwen. M se detantè a. Vrè pwopriyetè la se gouvènman kanadyen ki mèt paspò a. Donk, yo ka pran l lè yo vle, yo ka koupe l lè yo vle, jan yo vle. Kòm kounye a ICE voye paspò m bay gouvènman kanadyen an, gouvènman kanadyen an verifye otantisite l, yo wè kiyès mwen ye, yo fin verifye l epi yo voye paspò m tounen ban mwen nan jail la pou m vwayaje. Yon dènyè fwa yo vini, yo vin avè yon ti papye jòn, yo ekri Montréal, Québec. Yo mande m ki kote m vle ale. M di, m reflechi, m di m pa pral Québec. M di Montréal. M koche. M di m p ap siyen non. Li di ok, that's ok. M pa siyen. Epi m koche Montréal. Donk yo gentan antann yo pou yo depòte m Montréal. Next promo Haiti. Epi nan madi 15 jiyè sot pase la, pandan m sot benyen konsa, paske abityèlman, di lendi o vandredi nan jail la, yo toujou mennen nou fè yon inèdtan deyò pou nou jwe foutbòl, baskèt, oubyen pran solèy. Epi, pou yon rezon enkoni, m pa sòti, epi m just al benyen. Pandan m ap sot benyen konsa, yo rele m nan entèfòn nan, yo di m konsa, pack your stuff, epi tann nan pòt la. M di, oh, sa k pase la? Èske se lage y ap lage m? Yo di m, pran afè m, tann nan pòt la. M ranmase tout afè m.